Baz 400 Mawozo sa. Nou ta renmen konnen kòman Yonyon fè fòme baz sa e se kisa ki te deklenche anfèt aktivite sa lakay Yonyon. Ok. Yonyon fòme baz sa pa rapò de yon ti baz li te, pa rapò de yon ti zam li te pran nan men move, on 9 milimèt. Li te pran nan men move nan yon rara. Avèk 9 milimèt, avèk 9 milimèt sa li te vin gen kontak avèk Abraham ki t ap opere Kafou Ti Mache. Abraham sa se li menm ki te vin trayi l Tigwav nan yon fèt e akòz de trayizon sa ki kòz li te fè Lanmò 100 jou ak gaspiyay touye Abraham. Pandan l nan prizon an l rele l di mesye e Abraham ki te fè yo pran m wi, ebyen men sa n ap fè, touye Abraham. Epi nèg yo yo menm, yo pran randevou avèk Abraham epi yo fè chen nan bwa manje tèt Abraham. Ok, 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 ok. E de la, baz la li fòme, pa vre? Ya la, baz la fòme avèk ti 9 milimèt sa k ap fouye machin Fonpaizyen e k ap antre machin Fonpaizyen, ke li vin gen lajan kounye a l achte yon kadach. Avèk kadach sa ki vin ap antre M4, ki vin ap antre M14, ki vin ap antre Galil. E kounye a tèlman la m ap pale avè w la la, menm si baz la gen anpil zam ladann men li pa gen 4, li pa gen 5 Galil, li gen yon sèl Galil, li te gen yon M14 yo te pran avanyè, e li ki te achte yon lòt M14 pou 7000 dola ameriken, e li gen yon M30. Sa se gwo zam m ap di w nan baz la wi. E si dcpj li menm li pral fè arimaj pou l konnen li menm pou l mache avèk, m gade mwen pou l, ok, li gen yon T65 tou. Ok, ok, ok. Ok, ok. Kidonk si dcpj pral fè arimaj sou pou l konn ak ki zam pou l mache paske pi gwo zam ki alatèt baz la se son yon sèl T65 ke avèk yon galil zoreken ki toujou nan men lamò avèk M30 lan ki nan men Makaveli ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la. M ap pale, m ap pale. Kidonk ki se Makaveli ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la pandan m ale yo mete Makaveli twazyèm chèf baz la kounye a la ki gen M30 lan nan men l kounye a la. Ok. E nou vin konprann fason ke baz sa li fòme kounye a. Men se kòman rekritman sòlda yo fèt menm? Kote yo jwenn tout moun sa yo? Èske yo 400 mawozo vre? Non, baz la pa 400 mawozo. Baz la pa 400 mawozo, sa k fè yo rele baz la 400 mawozo, se paske pa gen, depi lè baz sa kòmanse nan zòn nan li pa bay chans avèk bakolodè, li pa bay chans avèk anyen ki ta pou vin fè ni rigòl, ni tiyo, pa gen okenn òganizasyon ki ka rantre nan zòn nan menm, kidonk se ti dlo sal la, se ti dlo pi a moun yo oblije ap bwè nan zòn nan, e lè w wè yo pran 2 moun eklere, lè moun yo gade yo wè se non bra y ap antre, pa gen kras, se non zile, pa gen kras antrepriz, so ki fè yo rele yo 400 mawozo, avèk lè mwen menm mwen konn atè a, m depoze pye m atè a, gaspiyay depoze pye l atè a, lamò depoze pye l atè a, m p ap ba w manti gen bagay, moun yo konnen vre, sa s on baz ki gen nenpòt 400 mawozo, li pa gen 400 mawozo vre. Avè mwen yo lage sou rezo sosyo pandan m ale a, yo di l mil manti. Ok, dakò. E nou tout konnen ke Yonyon aktyèlman la li nan penitansye nasyonal. E ou menm ki se te chèf baz, ki te chèf an tèt apre Yonyon nan baz la, e pratikman ou pa an Ayiti. Aktyèlman la, ou se ki kote ou ye la aktyèlman la? Aktyèlman la, pandan se tan m ap pale avè w la, mwen menm, mwen menm, mwen m te kapital kounye a la m travèse Bahamas. Ok, dakò. E se kilès ki chèf baz la aktyèlman la? Aktyèlman la, chèf prensipal la rele Gaspiyay alyas Iberson. Dakò. E men se Yonyon pandan ke l nan prizon k ap pase tout konsiy yo, k ap pase tout lòd yo, pa vre? Yeah. Pandan Yonyon nan prizon an, si yon nèg fon erè, ou pa rele l la, l ap voye fizi w. E si Yonyon ap dòmi, yon nèg pa ka pran lari. E Yonyon mèt t ap dòmi, ou mèt te rele Wesley, dezyèm chèf nan do l la, Wesley pa ka ba w lòd pran lari toujou. Ou konprann? Sa vle di se Yonyon pou leve ki pou fè w pran lari. Avèk mwen menm ki te premye chèf, avèk Gaspiyay ki premye chèf, ki ka, si yon antèn rele oswa yon de otorite ki ka rele di men yon moun pral moute sou wout Malpas al nan tèl machin, nan tèl machin, pa kite yon pèdi moun sa, si l t ap leve l pa t ap pèdi l pran l. Avèk temwen sa, ou ka pran lari, men san ke ou pa gon temwen, ou pran lari, yon ap kase w chèf oswa l ap dezame w. Dakò. Baz 400 Mawozo, li, se kòmsi li espesyalize l nan kidnapin, nan vòl, nan vyòl, nan tiye moun? 400 Mawozo espesyalize l nan kidnapin, touye moun, vòlò machin. Ok, men yo pa fè vyòl? Non. Ok. E se. Lè pou m pale, lè pou m pale, wa di m pale, mwen pou repoze m kesyon. Pa gen pwoblèm. Men èske nou konn wè de gwo moun nan peyi a ki ap sipòte baz 400 Mawozo? E pi gwo moun k ap sipòte baz 400 Mawozo nan kòb pou achte zam yo rele Maksoni. Maksoni an gen ponp sou wout nasyonal la. E se li menm tou k ap bay yon antèn lè yon dyaspora. ap vini e ki fè m pa ka jwenn yon kepi, ki fè m pa ka jwenn yon mayo. E ou wè sa k fè mwen menm m te renmen chèf, premye chèf mwen, e poutèt dyaspora. Paske mwen menm, m konn toujou kominike avèk dyaspora, so mwen pou m ba yo sekirite lè y ap antre toujou vin avèk yon bèl kepi, bagay sa yo mwen, men aktyèlman la m ap pale avè w la la, Yonyon pa pran lòd nan men ni premye chèf, depi w wè l vole w al pran yon moun ou pa vole w al pran l li ka sou chèf. Ok, ou pale de Maxony, lè w pale de Maxony fòk ou pale yon ti jan klè pou tout moun kapab konprann. Ok, Maxony an m pa konn bon non misye, m pa konn bon non misye, eskize men depi m pale de Maxony ki gen ponp sou wout nasyonal la, sou wout nasyonal Malpas la nan zòn Latranblè, misye gon ponp la. Misye gon ponp la, e se misye ki chèf vòlè tè. M ta pale de 50 kawo tè, m ta pale de pati Jimekou, Latranblè rale moute nèt anlè nèt, ale travèse sou galèt. Sa se Maksoni, ou konprann, ki pran kontak avèk de otorite ki vann tè sa yo pou yon, avèk tè sa yo Maksoni menm fè depozit a kòb la Ayiti, epi Ayiti, aletranje menm voye zam yo. Epi lè aletranje fin voye zam yo, epi 2 otorite vin a zam yo nan machin vit, vit pa fime, ti prent vit desann, pa gen, ou konprann pa gen bagay kòmsi m ta di w pral desann kale figi non. Dakò Zo, dakò Zo. A e yon ki konn moun sa yo. Avèk Maksoni ki konn moun sa yo. Dakò Zo, jodi a m wè m banm sèl Maksoni men te gen, te gen kèk lòt moun. Non, oh, pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. E mwen menm k ap pale avè w, e peyi m ap fè, e pa bouch cho non. Sa vle di, si pa gen, si pa gen moun kanpe tankou m pou peyi a la a, kote nou ye la a, bon jan m wè yo pè nèg sa yo la gen Gi. Gi ansyen majistra Tomazo a. Sa vle di nèg sa. Nèg sa yo se finansyè k ap vann tè pou yon epi pou fè depozit an Ayiti nan biznis epi aletranje epi yo achte materyèl yo voye vini. Yo voye yo vini nan brat. Yo voye yo vini nan bwat. Men sa konn rive ke. Epi nou gen Jedeyon tou. Nou gen Jedeyon ki gen otèl. Ou kwè se e pa Taba misye gen otèl la. Depi m di, ou wè depi m di pèp la Jedeyon nan Mich, misye, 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 misye vann, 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 vann tè pou yon nan Micho, Latranblè avèk Maksoni yo. E gen non m ap bay toujou. Sa, e, m pral ouvè kaye a la, ou konnen gen paj, gen paj ki lwen. M pral ouvè kaye a la, ale de 10 è la, m gen pou m ba w men konbe zam. E m ap e vra yon menm m ap ba w k ap pale wi, lè l ap ban m kontwòl, m fè anrejistreman. E vra l pou pèp la tande menm wi. E pa bouch mwen ki pral pale non avè 10 è la. Se vwa yon menm ki pral pale wi zanmi m. Sa ta fè kwè Jedeyon, Maksoni avèk Guy ki se ansyen majistra Tomazo a ta va konn fè baz 400 mawozo pran moun pou yo tou, pa vre? Oh, sa w fè la granmoun, lè w wè dyaspora yo ap vini. Men se ou konn sa k pi mal la, m gon pakèt kouzen nan Micho. Pou m premye chèf yon baz, epi pou m gen kouzen m ki pa ka vin Ayiti di, e Zo poukisa w nan sa? Non m di mesye e pa fòt mwen. Ou konprann sa m di w la, sa vle di yon li menm lè w wè l ap pran, lè w wè yo gentan ba l antèn sou yon moun, l ap pran moun nan, ou konprann sa m di w la, ou pa ka di l pa pran, sa vle di ou son, ou son senp travayè. Nèg yo ap pede di m konprann bagay sa m pa ka konprann li pou se premye chèf yon baz, epi kyèt. M di waw! Epi lè m ap met nèg yo chita, m di mesye paske nou pa t ankadre m, paske m te legliz, ou wè sa m di w la, e se paske mizè, ou konprann, grangou, pwoblèm, kalamite lage nan kò m, konprann, epi Matye 26 vèsè 41, m menm jan avèk Pyè, ki t ap di Jezi, priye Pyè, ou konprann, m prale priye pi devan, men ou menm rete dèyè pou priye, epi w wè Pyè t ap pede dòmi, 1 Tesalonisyen 5, 5, monchè m pa t ka priye sansès, enben move tantasyon grangou te pran m epi m tonbe sou wout la, epi men kote m vin tonbe, epi men kote m vin tonbe, men m te toujou ap mande Bondye yon bòs, ki pou jere m egzakteman m jwenn yon bòs ki pou jere m m ap sot ladann paske manman m pa vòlè. Vwala. E vwala, nou t ap tande temwayaj de Zo ki site plizyè non. E maten an la a, li ta enpòtan, li ta enpòtan pou ke dcpj, Jacques Lafontant, pou nou jere kesyon sa a, paske gen de non ki site la a, ki gen a wè ak kesyon de kidnaping, nèg k ap finanse baz 400 Mawozo, li site non Marc Sony, ki se pwopriyetè yon ponp gazolin sou Latranblè, li site non ansyen majistra Tomazo, li site non yon lòt dirijan ki gen yon otèl nan Micho. Donk, m pa di ke nou pran sa yo kòm levanjil, Men un fait est clair, fòk omwen komisè gouvènman an mete aksyon piblik an mouvman kontre moun sa yo, de fason aske nou mennen ankèt pou konnen lyen ki egziste antre moun sa yo avèk divès kidnaping ki fèt sou wout la. Nan yon semèn, ann di nan 3 jou, mesye sa yo kidnape 175 moun. Nan yon sèl jou, nan 3 jou, yo kidnape 175 moun. Anba a, zòn Matisan e Gran Ravin, mesye yo kidnape yon senkantèn de moun nan 3 jou. Menm jan nan santrevil la, labaz a Kempès ki sou Bèlè, misye kidnape plis pase yon trantèn moun. Tout ti kidnaping ki fèt nan ri Kapwa, sou Dèlma, oke, se baz Kempès ki fè li, selon tout enfòmasyon ke m gen. Baz Kempès la sou Bèlè, k ap goumen anfas avèk Babekyou. Donk, kidnaping yo, e misye gen polisye k ap vire avè l. Kempès gen polisye k ap vire avè l. Polisye an aktivite. Donk, eseye gade pou nou wè, direktè jeneral de la police nationale, Frantz Elbé, le directeur central de la police judiciaire, mesye Leconte, pran responsabilite nou. Tizot bay tout bagay lo la nèt. Si lapolis pa fè travay li la, se ke pa gen volonte.